Lamborghini rele, bann moun sòt. Ban m di nou bagay. Lè jan m sot ba di nou bann moun sòt la. Menm lòske w te gen konesans nan dènye nivo, depi w pa gen lajan, ou p ap mennen, ou p ap vwayaje, ou sòt wi. Sitou nou nan yon peyi ki pa bay opòtinite la. E di ou pral, menm lòske w te gen konesans, ou pral wè konesans ou an pa itil ou anyen. Konprann sa m di w la? E se, ou wè lajan, lajan rele pe bouch wi. Lajan rele pe bouch. Men, e m toujou di sa, fòk nou bat pou nou gen lajan nan bon kondisyon. E men, m se yon jèn k ap batay, k ap pase mizè, men m ap batay lè m ap genyen tou pou m gen l nan bon kondisyon. Konprann? Se lajenès, menm lòske peyi an pa ofri opòtinite, men kreye posibilite, kreye posibilite, mete may, mete pwenn pou nou wè kòman lajan ka antre nan pòch nou de fason pozitif. Pa antre nan fè bagay ki wrong, dekwa lè n gen lajan pou n ka viv, pou n ka fonksyone, pou n ka al toupatou nan mond lan menm jan ak Janmsotba. E Janmsotba se sèl nèg ki ka vin sou entènèt lan la tou, ki ka di w Barbecue pran kè l, apre sa l di w Apèd pran kè l. Ay di, jan de nèg sa yo gen gwo kontak, ou pa ka gad ale yo. Se sèlman pran sa k bon lakay yo. E gen de bagay y ap di ke w ka pran, ou ka aprann. Men gen de bagay y ap di tou, ou pa ka kopye, ou pa ka gad ale yo. Ay, sinon, papa, y ap fout ou gwo kòd nan mouda w, ou konprann? Ay, e nèg a lajan k ka pale, gen de dosye nèg a lajan k foure bouch ladan yo, e nèg a lajan k diskite sa. Ay, di bat pou n met lajan nan mouda nou. Apre sa, lè n parèt sou entènèt lan, nou voye, nou di sa n vle, pou moun pa ka gade n nan je. Lamborghini rele.